Bonjou, bonswa tout moun, se yon plezi pou Jan Enfo antre lakay ou, chanèl ki la pou fòme w, enfòme w ak divèti w. Nou di mèsi avèk tout sipè fan nou yo, tout sipè branche yo ki toujou still rete konekte avè nou malgre yo pa tande nou, toujou ret swiv Jan Enfo, chanèl ki la pou ba w tout enfòmasyon e pale w de tout sa k ap fè la une, tout sa ki enpòtan. Jodi an kisa n pote pou ou? Nou vin pale w de sa w dwe konnen avan menm ke ou pran wout de soti Chili travèse Brezil ou soti Brezil travèse Chili an pasan pa Bolivi. Oktòb 2019, prezidan Evo Morales, ansyen prezidan ke peyi Bolivi te genyen, ki se youn nan prezidan ki fè anpil bèl bagay pou peyi Bolivi e ki se youn nan prezidan ki fè Bolivi vin sanse yon referans nan Amerik Latin nan, paske se sou rèyn prezidan Evo Morales ke Bolivi te vin gen yon grand ekspansyon ekonomik oubyen on dirèj ekonomi l lan te vin krese anpil. Donk 20 oktòb 2019, èks prezidan Evo Morales ki se te prezidan Bolivi, li deside demisyone akoz de anpil pèsekisyon l t ap jwenn aprè l te fin reeli pou katriyèm ou senkyèm manda l nan peyi Bolivi. Kote li t al pran refij li nan peyi Meksik. Men li pa t ret la pandan twò lontan, touswit aprè kèlke mwa li t ap vin travèse ann Ajantin, prensipalman Buenos Aires, kote li ye ann egzil depi aprè li fin demisyone. Kisa k te pase? Prezidan Evo Morales se youn nan pi gwo prezidan ke Bolivi te konnen. Paske sou pandan tout manda l lan, Bolivi se te yon peyi ki pa t vrèman gen non nan Amerik Latin nan. Men prezidan Evo Morales vini, li di fò l chanje sa, li envesti nan edikasyon, li envesti nan lopital, li envesti nan tout lòt bagay de baz enfrastrikti ke peyi a ap gen bezwen. Men pou l te reyalize sa, e pa t yon bagay ki te senp. Se tout antrepriz miltinasyonal oubyen prive ki t ap eksplwate gaz nan peyi Bolivi, li te oblije nasyonalize. E pou ki rezon? Paske antrepriz sa yo, yo ap eksplwate gaz peyi Bolivi, yo bay peyi Bolivi 30 pousan, 70 pousan ret nan pòch yo, kòmkwa se gaz pa yo l te ye. Lè Evo Morales vini, li nasyonalize sèten nan yo, epi li chanje faz lan, li vin fè ke swa 70 pousan vin leta, 30 pousan pou yo, oubyen leta pran l nèt. Sa vin fè ke li te vin jwenn plis lajan pou l envesti nan agrikilti, pou l envesti nan elvaj, pou l envesti nan edikasyon, pou l envesti nan tout sa ke yon sosyete ka bezwen pou li ka avanse. Pa bliye ke prensipal richès Bolivi se idwokabi avèk gaz natirèl. Depi lè Evo Morales fin fè sa, gon yon pakèt moun ki te fristre, moun ki t ap eksplwate yo paske sa vin pa nan enterè yo. E antrepriz miltinasyonal yo tou, yo fristre. Kounye a la, pandan Evo Morales fè dènye eleksyon an pou l reeli, yo fè koken, yo di ke Evo Morales te fè koken nan eleksyon an, sou pretèks te gen fwod nan eleksyon an, yo fè lapolis avèk militè anfas Evo Morales, Evo Morales pa t ka kenbe, li te oblije chape pou li avan sa te dejenere. Depi lò, gen yon fi ki rele Jeanine Áñez, se li menm ki prezidant e Bolivi. Depi lè l monte, bagay yo pa fin yès pou pèp bolivyen an. Pèp bolivyen yo te kòmanse ap moute tèt yo di Evo Morales pa t bon. Yo vin kòmanse konprann ke se Evo Morales ki te nan enterè yo vrèman. Se Evo Morales ki te bon. Alò, depi lè sa, Bolivi toujou sou tansyon. Menm pandan peryòd epidemi an la, an mwa dout sa la ki sot pase an, pandan 2 semèn, popilasyon an bloke tout prensipal wout peyi an paske y ap pwoteste pou kont Jeanine Agnès ki te vle repouse dat eleksyon an pou on twazyèm fwa aprè l te gentan fin repouse l pandan 2 fwa. Malerezman pou nou menm Ayisyen, se nan peryòd sa on pakèt Ayisyen, prè de 20 Ayisyen pou on premyè fwa, te chwazi pran wout lan pou ale Chili, kote te genyen 5 gason e prè de 12 fi, 3 timoun ladan. Yo te oblije kenbe Ayisyen sa yo, epi otorite bolivyèn te kenbe yo, fè yo fè prè de 21 jou on kote pou yo detekte si yo pa gen kowonaviris, aprè yo te ba yo otorizasyon pou yo sòti nan peyi an oubyen pou ekspilse yo, pou yo fè sa fè an pou Ayisyen sa yo sòti tounen kote yo te ye an. Peu de tan aprè, nan menm mwa dout lan, yo kwaze avèk 142 Ayisyen. Prè de 142 Ayisyen, gen nan yo ki sòti Sendomeng, ki pase Surinam ou Giyàn, de Surinam a Giyàn, Brezil, de Brezil, Bolivi, de Bolivi pou antre Chili. Otorite bolivyèn, malerezman ankò yon fwa, te kenbe Ayisyen sa yo, yo ekspilse yo otomatik kote yo te sòti an. Sa vin rann ke depi se jou la, depi mwa sa, ke Peyi Bolivi, depi Ayisyen antre nan yo, yo sispèk se wout sa w fè, yo voye w tounen. Alò, men kisa w sipoze konnen e men kisa w sipoze fè avan w pran wout lan. E nòmalman nan moman an, se pa meyè okazyon pou Ayisyen pran wout lan pou swa sot Chili antre Brezil oswa pou sot Brezil pou al Chili. Pou plizyè rezon. Premyèman, Bolivi toujou sou tansyon politik. Dezyèmman, 2 septanm nan ane sa, yo lanse kanpay elektoral nan peyi Bolivi. E youn nan prensipal vil nan peyi Bolivi, ki se pi grand vil peyi Bolivi, Santa Cruz, se la prèske tout kandida chwazi ouvè kanpay elektoral yo. E Santa Cruz, tout moun konnen, si w ap sot Brezil, ou prale Chili, w ap pase pa Santa Cruz. Donk, ou ka riske ke yo voye w tounen. Dezyèm bagay ou sipoze konnen, se ke oktòb nan ane sa ap genyen eleksyon nan peyi Bolivi. Donk, de se fè, li t ap pi bon pou tout Ayisyen ret tann eleksyon an fin fèt, aprè yo ta deside pran wout lan pou yo swa antre Chili oubyen swa antre Bolivi. Men, sa ki enpòtan, nou gon bòn nouvèl, se ke Brezil ouvè fwontyè l ansanm avèk Bolivi, sètadi nou ka chwazi pran wout lan jan nou vle. Epi lòt bagay ankò, genyen on ansanm de ajans ki genyen mwayen avèk estrateji pou pèmèt nou jwenn viza a otomatikman nou rive sou fwontyè Bolivi an. Donk, avan n fè deplasman an, fè an sòt pou n wè èske n ka jwenn viza a otomatikman nou rive sou fwontyè Bolivi an, oubyen avan fwontyè Bolivi a, menm si w ka antre anndan Bolivi san viza, lè sa y ap wè viza nan men w, yo pa pral twò kontwole w, w ap ka fè wout ou san pwoblèm, san traka. An gwo, an gwo, an gwo, se sa mwen te pote pou nou. Mwen di mèsi avèk tout moun ki te swiv videyo a jiska lafen. Pa bliye like, pataje, kòmante. N ap kwaze avèk Jean Info pou yon lòt fwa.